E, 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 e. Pran bwè l, epi l ap devlope timoun nan anndan l, epi pou al fè wout ou. Rapid. Pran bwè l ban mwen. Pa gen okenn valè n ap ba li, okenn bagay sa. L ap degaje l vin pran l ban mwen, li bwè l. E Jezi k domine isit la. Degaje w rapid vin pran l bwè l. Epi rapid. Silans bwè l. Bwè l. Ranmase latè a pou ban mwen lanmen. Fè rapid. E silans! Silans! E mwen kòmande o non de Jezi. Pran latè a. Rapid. Pran l lonje l ban mwen. Epi avèk jantiyès. E silans! Silans! Ann ale. Avans. E silans! Silans! Pran l. Pran l. Lonje l ban mwen avèk jantiyès. Di meni wi, pas. Degaje w. Pran l. E, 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 e. Atansyon. Atè. Desann ajenou ban mwen, o non de Jezi. Si, talè, silans. Si Jezikri pa t mouri, ke l pa t monte lakwa, ou p ap desann. Men si Jezi te mouri, w ap desann ban mwen la. Ajenou. Amen. Pran san, silans. Non, isi la nou pa vin nan grenn ak demon. Yes. Bagay sa la. Pran san pou ban mwen la. Kòman m te di w pou pale? Vin mete, kòman m te di w, non, ou pa di ba l mikwo. Ann ale, kòman m te di w pale? Fè rapid non. Ey, vire tèt ou avè m. Ey, silans. Dousman. M p ap kole men avè w tou. Ann ale. W ap ban mwen l, ok? Epi ou pale twò fò. Di meni pas. Ok. Silans, talè, talè. Talè. Epi kouche atè a souvan, talè. W ap kouche epi demon ale epi dam nan leve san demon. Kouche. Au nom de Jésus. Ale rapid, kouche ban mwen. Rapid, kouche. Au nom de Jésus. Fè rapid. Kouche sou vant. Au nom de Jésus. Ok. Kouche sou vant pou pitit la. Au nom de Jésus. Kouche sou vant epi ale. Ey, dousman, dousman. Poze w, poze w. Anje, kouvri. Yes. Ou ko rele, sa w konnen. Ak te di w vin la. Epi silans la ale. Ale an silans pou dam nan nòmal pou pitit li devlope nan vant li epi te fini. Au nom de Jésus. Ok. Ey, lè w bezwen plenyen bay ou al anba perestil. Isit la, nou pa di w vin plenyen la. Ou janm tande moun ap plenyen isit la, la e Jezi nou rele. Si w pa ka rele Jezi, fèmen bouch ou la epi al fè wout ou. Yes. Deplase sòti nan kò dam nan, epi pou dam nan leve. Seigneur, au nom de Jésus, nous relâchons le ministère des anges. Au nom de Jésus. Vin avèk lespri dam sa pou l leve atè a avèk pitit li, au nom de Jésus. Ki pèp ayisyen, mes bien-aimés, ki ta leve kont yon bagay k ap fèt mal nan peyi a, pou yo pa ta jwenn solisyon yo? Ki pèp ayisyen? Men aktyèlman la w ap wè pèp la, yo kòmanse yon revòlt, yo kòmanse kanpe epi w tande yo frèt, yo glase. Ou panse l senp? Li pa senp. Lesenyè di nèg yo ap travay gen gwo espri. Gen bagay si yo devwale la gen anpil nèg k ap anba kòd. E m deklare antanke òm de Dye ki gen manda e m deklare tout sa ki kache yo dwe revele. Tout nèg k ap souse ti pèp sa. Fò yo rekonèt pèp ayisyen gon Bondye. E m deklare tout polisye ki pran konsyans, ki pa nan koken, ki pa nan mètdam, ke Lesenyè deplwaye yon fòs. Si pa gen lame pou kanpe, ke Lesenyè deplwaye yon fòs militè sou lapolis. Maji sa k fèt la. M leve men anlè dans le nom de Jésus. Nèg ki fè entèpelasyon, ki rele gwo espri, pou detounen mouvman k ap fèt la, pou detounen pèp la, pou yo ka toujou zonbifye pèp la. M leve men anlè, m gate l. Oh, amèn. Ay, pandan m leve men anlè, m ap gate l la. M wè pèp, amèn, ayisyen kòmanse kanpe. M wè vil pwovens yo. M wè Gonayiv leve. M wè Lagonav leve. E m wè Jakmèl leve. M wè Jeremi leve. M wè pèp Grandans lan leve. M wè pèp, ay! Pèp Pòtoprens lan leve. Gen nèg k ap pran tèt yo vini, k ap rann tèt yo. K ap di yo gen lontan yo kenbe pèp sa. Yo gen lontan y ap fè pèp la soufri. Yo dakò yo konfese piblikman pou mal yo fè pèp la. M wè gen anpil gwo zotobre k ap koube. M wè gen ekip nèg ki te gwo bandi. Nèg yo k ap rele, k ap di yo dakò. Paske pèp ayisyen nou se frè. Nou se frè patriyòt. Nou youn pa k ap manje lòt. Dyab ki te posede yo ap fè youn ap manje lòt la. M met dyab sa deyò. E m deklare jounalis yo, jounalis yo, dans le nom de Jésus, ke Bondye kouvri nou nan lari a. Repòtaj yo pou yo amèn pou tout verite bay. Pou tout verite pa kache nan anrejistreman yo. Mete yo deyò. Mete yo deyò o non de Jezi. Tout sa k sòti pou yo touye nou, y ap mouri avan. Dans le nom de Jésus, se pou sa n te etidye. Se pou sa n t al aprann. Se pou nou defann pèp la. Se pou nou kanpe pou n pale. Nèg nan stasyon radyo. Nèg k ap kenbe mikwo yo. Mesye, nou se vwa pèp la. Pa bay pèp la manti. Pale. E gen nan nou kenbe mikwo k ap bay manti. Bondye pèp la ap devwale nou. Bondye k sove Ayiti a, ki kenbe Ayiti a, l ap devwale nou. Se pou lapolis ini. Gon bagay ki soulve pou nèg yo fè polisye kont polisye ap touye lòt. Mesye nou se frè. Nou pran menm fòmasyon. Bandi ap leve kont bandi pou polisye ap leve kont polisye. Nan kisa peyi a tonbe? Men m deklare ke fòs sa detounen sou peyi a. Ke fòs sa detounen. E o non de Jezi. E m deklare ke ti mesye ka zam yo ki pa an sekirite. Ke Jezi touche kè nèg yo. Pou yo vin konvèti. Yon bon jou mesye. Na sonje m te di sa, se vre wi. N ap wè kote polisye avèk bandi, youn t ap kouri pou lòt, kote nèg ki pral bay akolad. W ap wè kote bandi ap met zam atè, ki pral bay polisye akolad. Ki pral di nou se frè. Nou se frè. Pral gon tèt ansanm. Sa m di a e vre wi. Nou gen pou n wè sa. E m p ap mouri n ap viv li. E ou p ap mouri w ap viv li. W a sonje gon wen de Letènèl ki te pale an Ayiti. E tout sa m di yo, m pa di anyen ki sòti de mwen, se Bondye ki kanalize m. M pa bezwen al pran radyo, m pa bezwen al fè piblisite ke m se pwofèt. Non, m se bouch Bondye, sa Bondye di m di m ap di l. Ann ret tann pou n wè. O non de Jezi.